rete, honey? M p ap di w m gen mennaj. Rete! M pa konprann ou nan pwen fanm. Ou gen ki ha? Oh oh! Man! Betty! Betty pote m sekou pitit. Non, nan pwen fanm. Papa. Ou pa bezwen katika kò fanm. E pa vale ou vale byè ou bwè byè. E ak w ap radote ou gen men. Ou konn sa k rele mennaj pitit? Ak mennaj pou ou menm. Gadon radòt kounya timoun alòkile pa bezwen konn anyen depi yo wè y ap manje epi yo konn kot manje yo soti. Kot mennaj sa menm ye la? Hein? Li la? Anben mennen bèl mennaj ou a nan kay la pou mwen. Anben mwen sa apresa sa m ap di w la pou m di w li. Epi demaske w devan m nan. Mwen, m ta pito fout depeyize w. Oh oh! Alon radòt. Mwen menm, oh timoun nan pa menm konn ki pwojè w ap fè sou li non mezanmi. Hein? Timoun nan pa konn ki pwojè wè timoun nan e mò yo ye yo pa konn pri dèy non. Gade valè kòb m sot ba Bilele pou Bilele vin fè yon seri foto pou li la. Mwen menm m ta fout pito depeyize w. E ba m pa janm konn fè lakay mwen menm pou plezi, pou vye grenn diri m ap pot galon kay moun nan. Ale remèsye avèk grenn diri, e grenn diri ki fè m ap fè tout bagay sa yo. E si m pa fè l, m p ap manje diri. Lakay la se yon bagay lam. Lè e pa maymoun, e lam, grenn pitimi. Madam Bèt! Oh, Bèt! Ou sanble ak yon prensès, ou sanble ak yon queen, ou sanble ak yon queen, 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 bagay moun lòt bò nèt. Gade, gade, gade. Sa w di m la? Gade, gade yon dlo, gade sa yon doum yo kenbe. Yon ti dlo pote pou mwen? Wi, alèz. Pa t menm gen dlo menm. An menm kite l menm. Alèz. Mete devan yo pran. An, kèt, yon ti manje m ta ba ou. W ap fin manje aprè w ap pran doum nan mwen. Ah, ok, ou fin pale, fò m fin manje dabò. Tèt chaje, an men ok. E tankou dlo wi, wi menm, la manjaj, la manjaj dabò. An? Sa vle di, tete an panse, li panse kòm m pral fout li nenpòt 7 doum pou li vre, ki wè sa? Lè m fin manje, e kwa travay lage? Yo konn bay moun, yo konn bay moun manje anvan travay, lè l fin travay manje. Madam Bèt! Ay ti si non m ap ba ou. Si w pa tou fon, si w pa, si l pa tou fon foto avè m la, li p ap janm wè m ankò. E sou pwofil la k gade m sou bagay. Madam Mèt, ou pa bezwen fè jefò non. Mezanmi, m ba ou lanmen pase ou pa ban m sa, m pa bezwen fè bagay. Ou konnen w pa ta ka ban mwen nan pye tou. Ou konprann? Ooh, pitit o, manje a pa tèlman gou non. Mwen ta fè reve pa pa bon non, men jiska prezan la mwen bagay ap mache la. Tèt chaje. An men sa w fè, lè w fin manje w ap plen doum nan mwen. Yon sèl doum? Wi. Pa gen pwoblèm non. A galon sa pou plen yon kinyòt. An konbyen galon doum nan kenbe? Konbyen kilowat, konbyen santimèt galon l ap kenbe pou Sa di konsa kinyòt a? Te la pou plen doum nan mwen, fin manje. Lè fini ou mèt met bòl la la wi. An bon ok dakò pa gen pwoblèm. Se sa mwen te ba ou menm. Ah. W ap swe. Ah ok ou konnen. Ma ou fout byen gwo fout gen timoun nan kay ou an la m ta fout ap vin ap vin ap vin bay galon dlo pou ou. Yo fout di w se kote m ye. Manje la pa fout gou non men m pa konprann yon sòs pwa sa ye sòs pwa dlo. Sòs pwa dlo grenn diri ki bon jan ankò gade grenn wòch m ap moulen la menm. M ap fout fin manje l tou al lakay m. Oh Bilele Sa kap fèt la? Ah nou la nou poze. Pa janm wè w. Nou la. Ou konprann. Ki bon vant pou ou la? Ah pitit o, de twa foto m bezwen. Ou konn depi lè m pa wè w la m pa wè yon bon foto nan album ou. Oh pitit, ou konnen ak Bilele, ou konnen ou pa ka, li pa ka pa voye w anlè. Ou konprann sa m vle di w la? Wi m konn sa, men m pa konn si se nan studio a pou m desann pou m. Men tcheke m nan studio a. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ah, m konte sou wi. Wi m ap vini, ou konn m ap vini. Enben, m ap tann ou. Enben ok. Enben ok. Yeah. Kèt, sa anfòm menm. Manzè la l ap pede itilize m menm. Chak jou vin fè foto gratis, vin fè foto gratis, epi tou menm anyen l pa ban mwen. Konn kisa m ap fè pou manzè. Banm di w, papa w pa fòkè cheri. Men non li pa. Te moutre m li nan foto m wè figi l pa bon menm non. Ah pa enkyete w, se jis konsa. M wè sanble malfektè tou. Sa l ka fè w? Li pa fè w anyen. Nèg ki bò papa w ye? Sa w konnen? Ah, ba, mwen gon vye chapo nan tèt mwen, m pa fout pa bon non. Arèt, pa pale konsa. Manman w pa twò mal. Manman w pa move. Non, manman m sa va. M pa ba w konfyans non mwen. Sa l gen la? Depi sou figi m pa wè li pa ka pa malfektè. A Jacques, sa w pale konsa? Oh. M pa anvi rive non mwen. Bon, m pa jan de moun konsa non. Nèg la gen vye chapo nan tèt li, sanble malfektè Latibonit papa. Pou nou wè la, menm sa nèg yo kòmanse antre nan refè tou wi. Ay pè a. Bonswa pè a. Kòman w ye la? M anfòm wi pè a. Pitit fi m. Sa swa. Ah ah e moun nan? Poko, poko. Pa chita twò pre. Vini, vini, vini. M poko ba w li tande frè m. Vini nan pwen. Ou genlè danjre pè a. M pa danjre non. Betty! Kote Betty? Betty! Wi, Zalgo. Men nan pwen fanm vin a nonm li an. Ah ok, m ap vini. Ah enben vini non, degaje w, aranje w. Wi frè m. Wi pè a. Fò m te rele manman l paske w konnen gen de desizyon m pa ka pran pou kont mwen. Bonswa Ay manmi an. Wi. Salut nou. Kòman w ye? Nou la wi. Chita non, chita. Ale. Bon m ba misye lizyè. E kòman w ye menm pitit gason? Mwen la wi n ap. Poko rele l pitit Betty. E sa m rayi avè w, ou poko ka rele l pitit. Pè a genlè fò. Pale m de nou menm non. Nan pwen, prezante m non. Epi papa, se mennaj mwen sa wi te di m. Wi, e mwen menm. Mezanmi, bèl ti komisyon wi Zago. Lè w gade bèl ti gason, bèl ti pitit. Moun sa yo ap fè bèl timoun, bèl biblo. Nan pwen fanm pa la avè w deja pitit. Wi, m pa yon move moun. Gade m wè w pa wete. M wè je a kouvri w pran nan ak soudi. Non, w konnen pou pousyè nan lari, si w vle w ka wè je m sa pa pwoblèm. Fè m wè je a. Ay! Betty! I move toujou wi nan pwen fanm. Men depi kilè nou renmen la menm? Bon, sa gen kèk tan wi. Men l te di m papa l fòkè, m pa t vle pawòl la rive nan zòrèy ou. Betty wè pitit fi Betty. Betty! Pitit fi se dlo kalalou wi pitit. Nan pwen ti bagay glise konsa non. Bon move moun te ka vin kote w men li di m ou fòkè. Tande, sou marenn nan la, kòmsi nan pwen fanm vini. Ou gen tan bo avè l. Ah papa sa pase l pa bezwen. Antouka Zago sa yo pase deja fè mesye a pale. Sa k nesesè a m fè l pè a m vin kote w. Ah men ok. Ah men pou pale m de ou menm. Bon, mwen menm, non pa m se Varane. Mwen se moun Okay, m soti yon kote yo rele Chadonyè. Ah, Chadonyè a nan zòn anba. Anba. Ou pase bò a piman, anba yo, Pò Sali tout desann. Chadonyè a m gen de fanmi ansyen. Betty, nèg ou sonje a. Moun anba. Wi, Chadonyè m soti menm, menm. Bèl kote. Wi, bon moun, bèl bagay nèt. Moun ki gen ti mwayen tou. Wi, nou pa mal. Gras a Dye. Wi, pale m non, kontinye. Epi, m fini lekòl mwen depi 2015. Wi. Epi m gen kondisip mwen k ap travay tou wi. Ki gen gwo relasyon tout bagay. Gwo relasyon. Ou tande? Gen k ap fè kou nan sizyèm ane tou. Gen k ap fè kou nan setyèm ane tou. Ou konprann? Epi gen k ap vann ti bèt bay tou, ou konprann? Wè yo vann bèt, gen lè yo pa jwenn vann yo fè bouche tou. Wi. Oh wi. Gras a Dye. Amen. Kote w wè a la, nou wè a la pitit, se pa m li. Se grenn vant mwen. Bagay yo pa twò mal pou mwen tou paske w konnen manman m pa Ayiti e li k ap ede m. Papa m lòt bò dlo, epi m gon matant mwen tou. Ki renmen m anpil, li lòt bò dlo. Rete! Wi, yo toujou ap sipòte m. Papa w manman w lòt bò, tout fanmi w lòt bò nèt. Lòt bò dlo, lòt bò dlo nèt. Ah bon wi baby. Wi. pa twò mal. Wi. Epi w bèl ti gason tou. Bon ti bagay. Kou nou wè a la, yo pral ban m bon pòte nan ras la. Wi, jefò n ap fè, n pa mal. Enben oke. Men ou menm menm, w ap travay? Non, m p ap travay, ou konnen manman m. Ki bagay travay sa, Betty? Kòman pou timoun nan travay la? Manman w lòt bò, tout fanmi w lòt bò, lè w bezwen yon bagay. Tout lòt bò dlo. Y annik voye l pou li nan pre fanm. Wi, sa bon wi. Mèt San Dieu sèl mwen k Ayiti la. Sèl li k Ayiti, talè la nan pre fanm pa p Ayiti ankò. Oh, manman m gen pwojè pou l voye ban m a papa m tou. Gadon radòt mesye, e sa m ap di w la Betty? M toujou di w pitit se byen malere. E m p ap kite l dèyè non. Ou pa kite, oh si w te ka pa kite menm manman l, papa l. Tèlman ou wè swa pran papa l anvan, epi papa a voye pran manman l. Non, Diago, e mwen k pou al anvan. Kòman e ou k pou al anvan? W ap rive dèyè w ap bliye m. Mwen pa pou rive lòt bò w ap fout plase sou mwen pou lòt nèg. Non, li pa fè sa, m ap voye je pou ou papi. Enben oke. Anben, nan ki peyi yo ye la menm, gason? Ah, manman m, papa m, matant mwen, e Sendomeng yo ye wi. Sendomeng y ap viv. Talè, ban m fè yon kout gwòg, Betty. Ey, e menm kote a kote m te ye a. Ki kote? Ki kote? Sendomeng. E pa kote Betty te ye l vini, Betty, hein? Wi, wi. Oh, oh! Sa w genyen, papa? Ki pwoblèm? Wi. Merd! Se nou menm wi, wi, kounye a. Wi, Sendomeng. Mezanmi, anben, fò yo degaje yo la, ou ta kote deja nan devan fò fiyansay la. Wi, fò yo ta, wi, fò yo degaje yo, men sa w konnen m vin sonje la, Betty. A pa se kounye a m ap sonje nan pwen fanm poko gen laj pou l fè mennaj. Sa w di konsa, Zago? On timoun nan se anba 14 an li ye, wi. Anba 14 an. Anben, ou pa ta ka. On pi piti pito pou l al kanpe nan lari a pou l ap pale. M pa ta ka fè kòz sa, Betty, tout lè w tande m ap radote a, gen bagay m pa gen an m sonje. An, pou m ta annik pran nan pwen fanm a 14 an m al foure l anba mal, pitit. M pa, m pa, ide w yo bon, e ou gen bon konsepsyon. Men m pa. E pa alkòl. M pa pa Betty, e kwè m fout di w papa bourik. E sa m rayi avè l la? E sa m rayi avè l la? Nan pwen fanm, ou konnen w poko gen laj pou bagay yo. Nan pwen fanm poko gen laj. Mwen menm Zago, m renmen chwa, chwa, ok? Sa Betty ap fout di la? Kòman w renmen chwa? Oh, oh, ou timoun fout gen ba 14 an. Kote timoun nan m ta ka pran l foure l anba gwosè valpa sa la Betty? Sa m di konsa? Men papa kalme w non. Sa m di konsa? Ou menm ou fout plèz ou sa. Fout plèz ou sa. Eskize m cheri. E sa m rayi ak nèg sa yo. Betty, pa vin anmègde m la non Betty. Antouka jenn gason pitit la, li pap renmen, li pap renmen. Zago, fè respè. Betty pa fout fè m tenten konsa, fout demaske w la. Oh oh, e fout, e fout vye ras moun sòt sa yo mwen menm m pa konn kòman m te fè antre ladan yo non. Oh oh. Non pè a. Men papa konnen gen moun la ki envite nou. Non mwen fanm, gade. Si w pa fout vle m geri bòs ko. Hey! Mwen menm, men gade sa yon timoun al pran. Ah ah! Anben! Ah! Men yo pale, yo te pale m pou m pa t antre nan ras Betty wi. Paske moun sa yo se moun sòt yo ye. Ah! Ala radòt! Mwen menm pou m ta dakò yon radòt. M pral pou yo. Oh, Bilele! Oh, adye la maskare. Oh, monchè, m chèche, m chèche w zanmi, m pa ka jwenn ou. M chèche w, m chèche w tout kote, menn. Ah, monchè, ou konnen. Ou vin ra nan vil la anpil, ou vin ra nan vil la. M la, m la, papa. Monchè, chèche m chèche w, menn. Ah bon, m la, menn. Monchè, m gon gwo pwoblèm la, zanmi. Ki pwoblèm ou gen la, menn? Monchè, m gon pwoblèm, menn. Monchè, m gon ti fanm la, patnè. Yon fanm menn wi, map file patnè. M gentan fin bon nan fanm nan nèt. Bèl timoun. Bèl timoun, bon bagay. Sa m konnen m konnen w pa pran Men, pou m bon nan manzè m di se yon dyaspora m ye. Sa w bay manzè? Wi. Pawòl sa w di l? M di se dyaspora m ye, l kwè wi. Kounye a m bezwen travay nan men w menn. Ki travay ou bezwen? Sa m bezwen w fè mwen la zanmi, m bezwen kòmsi pou ta travay yon foto. Travay yon foto pou mete pou mwen, kòmsi m di l pou m montre l yon foto lè m nan avyon, lè m ap vwayaje. Bagay jan m ye a la, m bezwen kòmsi pou fè kòmsi. Monchè, bon monchè, pa gen pwoblèm monchè, e poze w, m ap voye w anlè menn. Pou fè m chita nan avyon, ap mache tout bagay, w ap ka fè l? Ah monchè, bon sa e travay pa m li ye monchè. Ok, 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 ebyen m deja bon nan fanm nan la menm. Ebyen, gade, tcheke m nan baz, mwen renmen slipe, epi tou m ap voye w anlè. Monchè, travay ba, fò w fè bon travay ban mwen. Rapid vit, rapid vit m ap voye w anlè. Ebyen ok, Pa gen pwoblèm non menn. Tande sòlda, m renmen sa anpil wi menn. M ap tcheke w menn. Ok sòlda. Yeah. ti sòti la, pitit. M pral achte yon ti glas papa. An, l twò avè w la? Ebyen, m ap vini, pitit, m ap vini. Tande? Ebyen, ok. M tounen yon poto pilòn la tèlman m kanpe wi menn. Ebyen, tann mwen, fè yon ti tan. M pasyan wi. Depi maten m nan lari menn. Talè l ap ouvè sou ou menm. Tande la menm. Ou pa fè m. Men. Manman, men dousman bòs mwen. Ah, wè sa m te di la. Ok cheri. Ou pa ban m manti. Ou konnen. Mèsi anpil wi baz. Mèsi pou love la. Ok. M di w tande cheri. Mezanmi, men elikoptè, men elikoptè, vire, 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 men elikoptè, men avyon an. Mezanmi, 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 mezanmi. Sa tou pa yon nèg ta dwe al aprann fè nan lanmou, mesye. Oh, ti Pinyòl. Lanmou ap mande tout bagay sa vire, vire. Kote w pral la? Hein? Kote w pral la? La, m la, m ap gade. Fon ti reviray ankò, wi. Pa tout bato, men pou fè pyès la. Ou wè tout bagay, wi. Hein? Vin pale w. Hein? Vin pale w. Non, non, sa w ap fè a, fè l non. Non, vin pale w. Ah, pa danje non. Mezanmi, jan m kout, jan m kout. Non, kòman, ey, jan m kout sa kon lorèy fò, kan mesye. Mwen m pè wi, mwen menm, ou menm ki gentan nan flagran deli konsa. Eh, ti jennonm nan pa yon move jennonm non, ou ka pale avè l wi. Se yon ti nonm de byen misye ye, ou mèt pale avè l wi. Ebyen, ok. Ou p ap di sa? Non, m p ap di sa. Ebyen, ok. Eh, dakò. Mèsi, tande. Dakò, pa gen pwoblèm, bebe. Ba yon ti elikoptè ban mwen non. Yon ti elikoptè. Yon ti elikoptè. Ale, ban m yon ti bagay ankò, ban m yon ti miray. Ban m yon ti ame selès. Ale, ban m, ale, papa, ame selès, ame selès. Ou satisfè, bòs la? Gras a Dye. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M p ap di papa w si w lage nan boksal, tande. Ebyen, ok. M p ap di w si w sou bouzinal. Tande, m p ap di w si w sou manchèt kòd ou lajan pèdi w gras pèd presyon gratèt. Gad ti fi sa mesye lage nan bagay mesye. Lòt semèn nan m konnen w ap fè kafe tande. Se sèl pen w manke kounya. Gad ti fi a lage nan bouzinal mesye. M sezi mesye timoun avan yè la wi. M ap koze avè l li pa reponn mwen non. Dakò tande manman Bèlèn. Manman pa bòn. Mesye tifi a lage la, si avè m li te ye tou li t ap bon men. An ke volonte Bondye swa fèt sou latè. Amèn. Yo toujou ap di pitit fi se dlo kalalou. Mwen menm e pou m konn ki mannigèt nan pwen fanm ap regle jodi a. Mwen pran m nan pye lejè a tifi. Ey ho m frè a la m ka bezwen jwenn yon fanm m pa ka jwenn li non e lè m sal lè m nan travay mason m jwenn fanm men depi m bèl konsa m fre konsa gad yon soulye karabèl ki nan pye m gad yon soulye karabèl ki nan pye m gade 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 e ti bagay k ap mennen ti pantalon sa yo gad yon ti zezwa gad yon ti zwazo gad yon ti zwazo ti zwazo kote ou prale mwen prale ka fiyèt lalo fiyèt lalo konn manje timoun si w prale la la tout e vin pale. Apa se sou mwen m di w. An di bon, vin mete w nan gason. Hein? Vin mete w nan gason. Se eksperyans m sot fè talè a ou di w vin mete w nan gason, ou pa vini se vini. Vini mete w nan gason. Pa bezwen pè. Apa di. Ban m, m ap mete w nan lavi, tande mete w konsa. Ke misye te fè bagay la ankò, djed la te fè bagay la. Ti patnè k ap manje, k ap manje pitit zago zòrèy la, ke l te fè te konn. Mete, mete moun la kounya. Ok, fon ti vole sou mwen. What? Oh! Sa w gen la? Oh, lage m, lage m, lage m. Ou pa bon, ou pa bon. Ou te gen gason deja, donk w ka pran menm atè konsa. Mwen di m ap fè mò. E sa fò m mete m an lame Dayiti wi. Monchè. Oh oh! Ey! Rete! E pa ti vòlò sa k te vin lakay la avan e k t ap di l gen tout paran l Sendomeng.